Mezanmi, men gentan fè 2 zè di maten. Men gentan 2 zè di maten, Alexis poko rantre toujou. Mezanmi, kote Alexis? M rele l, m rele l, li pa janm pran apèl mwen, m pa konn sa k pase, si se yon pwoblèm li genyen, li pa pran apèl mwen, m pa konnen. Ban m eseye rele l ankò paske la se enposib, li pa t ap janm fè m sa. Mon Dieu, li pa pran apèl mwen. Men l voye m nan apèl vokal. Woy, bagay sa ban m tèt fè mal, m pa kapab ankò. M pa konn kote m ta, sa m ta fè, kote m ta ale, kote m konnen m pral jwenn li. Li sot travay depi byen, byen bonè. Depi 4 è m konnen li sot travay. Men 2 zè di maten! Non, sa resi twòp atò. Jodi a m ap resi pale avè l. Oh, cheri! Kisa, cheri, kisa? Kote w te ye? Kòman kote m te ye a? Ou gen pwoblèm ou wè ou vini tou bouke? Oh, poukisa, kòman w fè reponn mwen konsa? Kòman m fè reponn ou konsa? Bon, se enkyete m enkyete pou ou, m panse se yon bagay ki rive w nan lari a wi. Depi. Se madichon w ap mache pran m, ou limen lanp lan bouda m ki fè w ap vin di se yon bagay ki rive w nan lari a. Oh! Alexis, kòman w fè ap pale avè m konsa? Kisa m ye pou ou? Sa w ye a se li ye, sa w bezwen konnen fè. Kisa, non repete kisa m ye pou ou? Kisa pou m repete a? E pa madanm ou m ye? Lekòl m ye, madanm mwen. Kòman m pa konprann? Sa k pase w la kote w soti? Depi a 4 è di maten, depi a 4 è aprè midi, m konnen w kite travay. Men 2 zè di maten e kounye w ap rantre nan kay la. Lè w 4 è di maten, ou te di bon w ap twouble mwen kounye a, a fòt ou pa konn sa w ap di a tèt ou pati. Menm lè w M pa konprann Alexis, kòman w ap reponn mwen konsa? Li pa bon fò bon mwen ou dwe m eksplikasyon, ou sipoze ban m eksplikasyon. Wi, paske depi maten w soti, w al travay, men 2 zè di maten, fòk ou mwen ret avè w, m se timoun ki ret avè w. Oubyen yon timoun ki ret avè w la? Ou pa timoun ki ret avè m men w se mari m. Nou te marye se te poutèt sa pou nou sipoze kapab konvèse. Non, nou kapab konvèse. Ki kote w te ye? Mwen enkyete pou ou. M ap plede kriye m nan ti kwen m la. M panse se yon pwoblèm ou gen. Paske w gen dlo. Kounye a dlo sa yo ki te pou lè manman w mouri, ou ta kriye pou yo. Ou tande? Se sèl sa m di w aprè jodi a, poko janm fè m bagay konsa ankò. Ah ah! Ki koze sa pa moun pa ka pale ansanm avèk Alexis nan kay la kounye a la bon an verite Bondye non jodi a lap pale avèm lap eksplikem sak pase. Sa fè wè m rayi vye kay sa. Depi wè vini m sot travay, m poko menm parèt nan pòt la wi menn. Moun nan kanpe vole nan lestomak kote ke sot tchik. Men kraze mesye. E m konn kwa sa m ta fè la wi men m reflechi pou li. Lè yon vye fanm m tou rayi men m gon fanm dous mwen bay sa yo bon. Sa w tande, sa w tande, fòk se mwen k pou lave rad li yo. Yo pa respekte m ti kal men se pou Alexis rantre pou se konsa Alexis ap pale avè m konsa Alexis ap maltrete mezanmi lè m te rankontre avèk Alexis se pa t konsa l te ye non. Oh! Sa se pa, sa se pa yon fa. Men wi, sa se yon fa, sa se, sa se yon bo wi. Mwen ap fout vin tounen pou gogo nan mouda. Alexis! Alexis! Mache pedi nan menw. Alexis! Ou tounen sou mwen ankò? M te gentan sispèk. Alexis, sa sa ye? Sa sa ye? Sa sa ye? Kisa? Sa w wè ou pa wè kisa l ye? Ou pa wè se yon bo l ye? Bon madanm mwen. Oh! Oh kisa? Oh, ou kanpe nan figi m ou di m bon madanm ou, kiyès ki madanm ou? Mwen menm ki madanm ou, ou di m bon madanm ou? Oh Bondye! M pa konn kisa w tounen pou mwen, kisa w tounen pou yon gongon. Oh Bondye, m pa merite sa non, m pa merite sa. Ou pa merite sa. Lè fini, pou jan w frekan, ou pa respekte moun, ou pa anyen. Lè fini, ok, bon m di w yon bagay. Kisa w ye? Hein? Di m non. M pa konprann ou vle pran m pou prizonye m, pou pran m pou fè, pou anchene m, depi m rive lakay la se yon gongon, se yon bagay. Ou konn sa m ap fè pou ou? E kay la m ap fè w kite. Alexis se yon bonm wi bon nan chemiz lan, men mak dyòl fanm, men gwosè dyòl fanm. M pa di w sa deja? Nan chemiz lan, epi ou mete, ou pote vin nan kay la, ou pote vin anndan kay la, nan figi m nan, lè fini w ap imilye m, mete sou li ankò. Sa w te vle ankò? Ok kay ou m ap kite pou ou. Konsa m ap fè w kite vye kay ou a pou ou, pou m wè kisa w ap fè ankò. Paske. Ou mèt ale al fout jwenn fanm gwo dyòl ou a, ou mèt fout ale kite kite kay la. M pa konprann, paske m pa konprann kay la, m ap kite l pou ou. M pa ka konprann, moun nan tounen pon gongon l ap veye w. M ap kite la pou ou. Alexis, m bliye pou m te di w sa. Kòm ou di w prale, m ta swete w ale nèt. M te bezwen w? Pa janm tounen la ankò, m pa p janm bezwen w ankò kòm mari. E m te bezwen w tou? Kòman w fè pa t bezwen m ou te konn itilize. M te bezwen w? Eben, fache devan m non. Paske ale m prale, m pral pa fè m ale, bay lakay madanm mwen. Moun ou te bo. Ou konn kisa w merite la? Ou met kout gyèt manman w. Ah, ou nan tèt mwen menm, men kounye a la, m ap. Pitit, sa fè m vin rele w la pou m ba w doub pitit. Bon ti mennaj la, m tèlman renmen nèg sa, anfen pitit. Ah! M ta renmen wè l. Ah! Pitit, se yon randevou pou nou ta pran pandan l ap vini la yon lè, epi pou m ta rele w epi pou l ta vini la. Men, misye marye, li marye wi. Misye marye? Li marye. Epi pa gen pwoblèm Desi bon an, n ap manje sa. Ah, ou konnen. Wi. Mwen depi w wè m renmen l la, menm si l marye, sa pa grav. Ah, sa pa yon pwoblèm Desi. Tèlman renmen nèg sa, m pa konnen menm. Wi, pa gen pwoblèm nan sa, paske, ah. Premye fwa m damou konsa. Bon, te pou di m Desi bon ti bagay. Oh, te di san pay. M ta renmen wè l. San pay! San triyay. Menm mwen m ta renmen rekonèt li. Oh! Gade. Oh, li k rele w, reponn non. Apa w pa met non pou li? Chéri. Chéri. Anfòm bebe, ou konnen. Oh, w ap vini? Oh! Ok, m ap tann ou cheri, m ap tann ou. M ap tann ou bebe, m ap tann ou. M pa ka tann pou rive. Ok, dakò cheri. Bizou. Oh Jezi! Oh Alexis w ale vre. Nan mizè nou pase, tout sa nou konnen nou brimad nou fè ansanm. Sista sa w gen la? M tande yon bri la, pa di m se Alexis ankò? Sa k gen? Alexis kite kay la! Sista Alexis kite kay la, Alexis ale! Kòman l ale a? Sa k pase? Wouyy pitit oh m pa kapab ankò, m pa ka sipòte, m pa kapab ankò. Poukisa sa w gen la ansanm avè l ankò? Paske nou menm tout jounen, chak jou, maten, midi, swa, se yon sèl bagay. Sa k gen ankò? Alexis, mwen jwenn yon fanm, yon fa ki bo, yon fa nan chemiz Alexis, yon fanm fenk bo Alexis. Kounye a pou sa wap kriye. Alexis te kay yon lòt fanm sista. Ebyen sista kòman pou m fè pa kriye se mari m pou m konnen l avèk yon lòt fanm kounye a men l kite kay la e lòt fanm nan la jwenn wi. Pandan se tan wap di konsa se mari m m konn tann mwen premye fwa ou konnen Alexis ap twonpe w? Non reponn mwen kesyon an. Se pa premye fwa lap twonpe m men m pa janm jwenn fa nan chemiz li sista genlè sèt fwa si genlè li fèl pou eksprè oubyen li genlè te bezwen ale ale. Franchman ou pa pitit manman m ou pa pitit manman m non ou wè mwen menm genlè map kite kay sa paske mwen menm tout jounen Alexis si Alexis sa ou menm ou chita la mwen menm m pa konnen ki sak pase w mwen menm rele apre kò w. Depi lè mwen kontre Alexis se mizè map pase mizè lap fèm pase se pran fanm sou fanm sou mwen se fèm tout bagay imilye men pa de betiz non Alexis pa di pi mal la ankò li pral imilye w sista ou konn sak fèl pral imilye w tout sal fè ou kenbel pou li tout sal fè ou kenbel pou li li pran fanm ou kenbel pou li li parèt la Alexis kote w te ye vouzan lanmèd sesi se lot ou kenbel pi rèd. M renmen l sista m renmen l gen de bagay ou pa ka konprann sa k rele lanmou m renmen Alexis m pa renmen lòt moun ke Alexis se li m vle sista men kounya men l ale kite m kote l ale sista kay yon lòt fanm l ale wi sista kay fanm nan l ale. Tchwe tèt ou lè w fin tchwe tèt ou li menm l ap pwomennen ranmase alkòl l ap pwomennen ranmase dribayèz nan lari a ou menm lè sa ou tchwe tèt ou pou tèt pa w paske timoun yo yo menm fò yo okipe mwen ou pa bezwen gen espwa m non sè. Wè m pale w, depi se nan eta sa wap lage kò w, ou pa bezwen gen espwa. Antouka, al al benyen mete rad sou ou, mete kòmanse mete w fre pou Alexis, pou Alexis wè monchè ou chanje, ou chanje fizi depòl. Map vini m al kouche anndan kay la sèm. M al jwenn timoun yo. Lap vini la, lap vini ak bon kouzen l. Sa di m la? Oh, al prepare. Nap kale sa. Menm wè w bèl, ou bèl. Fò ti ranje la wi. Kanpe m wè w, fò ti vire m wè w. Mèsi. Lè l vini la. Bèl, bèl fanm. Chita. Lè nèg sa vini, kare nèg sa. Ok. Antouka, mwen, m pa kisa m nan fè la. Kisa w ap mande mwen? E pa mwen pou bwat sou tab la, n ap manje sa ansanm. Ok. Men kanmenm, yo menm m ap gade pou m wè kisa ki fèt pou yo bò fou a. Men se pa jou, mèsi. Ok cheri. Te manje a la talè. Talè. Hey! Kare kò w, pitit. Kare kò w pou pran nèg sa, pou manje nèg sa. Sa vin la. Kare kò w pou manje nèg sa. Ap fè pa pou li. An nou wè. M pa ka tann la pou mesye sa vini. Anfèt, jodi a la fò m pete chanpay sa paske jan m te anvi pou nèg sa vin jwenn mwen ki te kite vye fanm sal sa lòt bò a. Te kite fanm sal. Cheri! Wi, rantre bebe. Oh, kouzen. Oh, cheri. Kòman w ye? Donk, m ap salye kouzen an, bebe. Kòman w ye? M anfòm. Ban m malèt la. Se zanmi w lan sa? Kite malèt la. Wi, se zanmi m nan, wi. Kòman w ye, madanm? Oh, m anfòm, wi. Salut. Salut. Chita non, bebe. Chita, chita. Pase chita la. Chita, pase chita. Ou vin vizite kay la? Ok. Kisa n ap manje? Cheri, nenpòt sa w ba nou la, n ap manje, l ap fè nou byen. Ebyen ok. Antouka, m pral wè sa m. M pral fè yon ti makawoni pou nou. Dakò bebe, m ap tann ou. Ou konnen sa mari w renmen deja. Dakò cheri. Ok. Bon jwèt konsa mennaj Bestie a manjab. Manje pou pitit m pa. Oh, m fon erè. Ki erè la boo? E m bliye prezante Getchina e kouzen m. Getchina? Wi. Sa se kouzen m cheri. Oh. Kouzen mennaj mwen. E sa? Men se kouzen m. Ok. Oh, Bestie. M wè w lwen, sa w gen konsa? Anyen non. Men moun nan, antouka degaje nou. Nou ale. Nou degaje nou kay. Kay pou ou cheri. Mwen ok cheri prepare bagay la lè fini m gen kèk bagay pou m pale avèw tou tout bagay. An men pandan map prepare ou ka pale pou mwen. Wouch. A jwèt konsa, madanm ou salòp anpil man. Map jere sa, map jere sa. Cheri, ou pa eksplike m sak pase menm, di m non. Ay cheri, banm di w byen. Ou konnen dam nan. Ex madanm mwen konn a m deja kite l. Li joure m, li di m bouzen, ah e pa de betiz. M bouke. Oh! Bouzen menm. Okipe manman kaka. Epi apre sa. E pa oh se mwen pou di w. Oh! Bouzen menm. Pa okipe manman kaka. Apre sa, li di m bann vye bagay. Ah bon, bagay yo dwòl epi li di m konsa, chawony santi. Ah, pa di. Oh! Chawony santi, bon li pa wè e li menm ki chawony santi a li. Ah besti m ale nèg m renmen an bon m wè se li k mennaj ou bon m wè lòt la pa enterese m pa gen pwa pou mwen besti. Tèt chaje. Aprè m ale. Oh konsa menm? Menm manje ou pa manje? Ah m konnen m pa fen. Oh tèt chaje. Enben ok cheri n a pale. Aprè sa cheri di m non sa k pase menm? Ou pa fin ban m zen an non. Ah pou m byen di w menm. Fanm sa si tèlman joure m. Menm manman m li joure. Epi ou konnen sa k pase? M te di w depi lontan, m renmen fanm ki saj. E poutèt sa, depi fanm nan pa saj. Se pou sa w kite manzè? Non, ah bon, l ap joure m, li rantre nan manman m, li di m pa de. Ti Joe met kamera sou, mesye moun kamera sou. E mwen li ye? Ok gason. Lage? Alright gason. Enben lage cha. Ok. Paske li pa ka di w gèt manman w, kouman li fè antre nan manman w? Kòman l fè antre kalanbè a fè antre nan manman w? Sa w t ap chache a, jan chache, jan twouve. Mwen, mwen si m jwenn a fanm sa, se mwen k konn kouman m ap dechire l pou ou. Li pa gen dwa, li pa gen dwa sa, se frekan l ye. Oh oh. Alon chen soumoun papa, w manman kaka soumoun papa. Oh oh. Tèt chaje. Mwen menm la m santi sèlman si m te jwenn li m t ap di l de mo, de boul mo la, m te, pou m te fè, m te fè l bay cheri. Oh. Sa son frekansite sa ye wi. Wap pale ak malpwòpte a, li vire moudal la li pa diw lale. Wè janm kwaze avèl map jwenn avèl. Map fout li 2 kalòt nan djòl li fèl kite frekan. Sista kote w toujou mezanmi kounya m ale 2 ou lè fini ou poko janm ka soti toujou eeyy humm. Men limen wap limen nèt jodi a la konsèy la te bon wi. Sista! Fè rapid cheri fè rapid. Map vini kounya. Lè a gentan rive sou nou wi paske lè nou te pran li preske rive nou gen fok nou rive anvan 10 minit. Ou prè sista? Oh oh eeyy Ou pa manke pa bèl Humm vini non cheri vini non Vini m ka wè w pi byen Pou m wè sa k manke anvan nou soti Ou tèlman bèl bebe. Ti rad sa se ou ki te fè m kado. Oh ou pa janm mete l. Non. Ou sonje bèl ti rad sa? Li bèl anpil e ou pat janm mete l. Se ou k t achte l pou mwen. Ah ou konnen nèg sa avèk mesye pa ka bay toto frè gentan li di se gason pral fè wè. Pa kale je w pitit. Tout afè w se Alexis Alexis gad kijan w bèl. Oh mèsi cheri. Ou vrèman bèl. Mèsi sista. Kounya nou prale paske li gentan twò ta wi. Fò n ale. Nou prale. Nou ale sista paske li gentan twò ta. Oh, qu'est-ce que... Oh! Alexis! Oh, Alexis! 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 Kote w pral la? Tande! Non, m pa nan cheri ansanm avè w. Ou pa wont w ap rele m sista? Se konsa cheri. Ah, oh! Alexis, ou te gentan deplase kite kay la. Bon, m di w yon bagay. Bon, non, non, m pral pale avè w. Debou, debou, debou. M pral pale ansanm avè w. M pral pale. Sa k pase w la? Poukisa w tounen la? Timoun yo, ou sonje timoun yo nan chanm yo? Al nan salon al regle afè w. Li antre nan chanm Ok, m vini paske m bezwen fòk nou pale paske m pap ka pale fè bri la paske timoun yo deja nan chanm lan m pa vle yo leve mwen m pral soti. Cheri vini wap kite m ajenou an vini la vini la cheri vini. Vini bebe silvouplè tanpri. Ok. Rakonte m. Men sèm sèm sipoze kanpe la rakonte m sa k pase. Cheri m pap ba w manti sa m te panse a e pa sa. Si w konnen m renmen w. E gad jan w mete w sexy, gad jan w bèl. Wi se nòmal pou m bèl. Poukisa lè m te la w pa t janm konn fè yo? Ebyen ou konn sa k fè m pa t m pa t konn fè yo paske m pa t gen tan tout tan m se te pou m te okipe w, m te preokipe plis de ou olye m te preokipe de tèt mwen. Ok cheri m pa pale de sa. Kounya la, men kounya la mwen non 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 kounya la mwen deside pran tan pou tèt mwen, pou m fè m bèl, pou m sòti, pou m fè sa m vle. Oh, depi lè w te gentan di m konsa ke bo sa, se m wè nan chemiz lan, se bo madanm ou, ou te gentan leve, ou deplase, ou kite kay la. Cheri, m konnen se mwen m ka fè erè, padone m silvouplè, tanpri. Ou ka koute m? Depi lè m te tande w ou te gentan kite kay la, mwen te gentan bliye w si te egziste. Ou sonje mizè ou fè sè m pase la? Ou sonje tout mizè sa yo? Devan Mwen menm si sè m vle padone w sa se nan li menm paske m pa ka kraze fwaye nou. Men ou manke sè m dega anpil. E si manman m te la l t ap wè bagay sa yo devan zye l? M pa kwè l t ap aksepte l non, li pa t ap kraze fwaye nou non, men l t ap rale zòrèy ou, si w te vle tande w ta tande. Men kounye a w depase lèbòn Alexis, ou depase lèbòn. Li menm desizyon pa l li menm, m pa gen anyen m ap defann pou w la. Li menm avè desizyon pa l. Ou konn yon bagay, lè a gentan rive fòk nou deplase wi. Epi ban m di w yon bagay, ou konn yon bagay m ap di w, fò w aprann a valorize fanm. Ou wè, ou gen anpil pasyans ansanm avè w. Depi w wè m rankontre avè w nan relasyon sa, se twonpe w ap twonpe m, ou oblije m mete tout. Padon cheri, ok, ban m di w vre, sa pa twonpe m vre. M pa konn kote m t ale, m pa t al kote yon fanm vre. Kote w t ale? Se paske w t ap pale. Non, se paske w t ap pale. Ou te gentan gen madanm dous. Ou te tande sa w te di, ou te gentan gen madanm dous pou ale, men pa dous ankò. Sa k pase? M te jis soti pou m pa t pale anpil. M panse w ta pral chache m lè m ap soti a. E vre? Ebyen, ban m di w yon bagay. Ou konnen mwen, m pase twòp mizè. M pran tan m pou m reflechi. Ou wè pandan w deplase a, m pran tan m pou m reflechi, pou m wè kisa m vle avèk lavi m. Tout est fini. C'est fini. Nou ka ale a, sista? Se tout. W ap pran leson. Epi m pa gen sou pa ret nan kay isi ankò. Gade m bliye mete vagabon an deyò. M pa ret nan kay isi ankò. Pran malèt ou soti, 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 soti. Wi, wi, soti. Soti. Ou pa ret nan kay isi ankò epi ban m kle a. Ou pa ret nan kay isi ankò. Ou ta jwenn yon fanm ki fanm, fanm, fanm dous ou, tounen tou al jwenn fanm dous ou. Epi m ap chanje seri a, ou mèt ale. Babay. Gate san. E wòlò e! E de chantè pale.